Lajistis ayisyèn ka vire, l ka tounen, men m pa ba w manti, FBI, pwosè a k ap fèt Etazini an, ki poko fini an, ekoute, n ap fini pa konnen verite a. Ou wè tout pale anpil ki gen sou dosye ti kanè. E fò nou pa retire lespri nou sou ti kanè a. Avoka rele, moun ap rele, yo di li pa pyès a kòb, pa gen pwoblèm. Paske ti kanè a, li se menm jan avèk yon mont, mont Jovenel Moïse la. E pa pa lasòs li kondane la, li pral kondane pratikman avi la. Enben, se nan men yo, yo jwenn mont Jovenel Moïse la wi. Ok. Si m telefòn batonye Dorval, se nan men moun yo te jwenn li wi. Moun sa nan prizon wi la. Enben menm jan gen ti kanè, gen telefòn tou. Jiska prezan pa gen moun ki konnen kote telefòn nan fè. Menm jan gen ti kanè, enben genyen sèvè kamera tou. Jiska prezan pa gen moun ki konnen sa k genyen nan sèvè kamera. Kote yo? Enben nou menm nou rete la, e pran nan divèsyon, pran nan divèsyon. Non! Ok? M pa konn konbyen tan pwosè sa ap pran. M pa konn konbyen tan. Pou tout moun ta konnen verite a. Ok? Men tan ke l ap pran, ke l pran l, men verite a fò peyi a konnen l. On lè kanmenm, peyi a ap konnen l. Moun jodi a, medam, mesye, youn nan bagay pou n konprann. E se Louko Dezi k ap pale nan peyi a. Mwen di n sa deja talè a. Politik pa gen fè kado. Politik pa jwèt timoun piti. Gen de nèg jodi a ki nan pouvwa, ki te nan pouvwa oubyen ki pral nan pouvwa. Fò al chache konnen ki rezon ki fè ke jodi a yo nan pouvwa. Ki sèvis yo te rann a moun ki ba yo pouvwa a. Se sa l ye wi, ak politik la wi. Se sa k politik la. Ok. Emmanuel Vertilaire vin prezidan nan konsèy prezidansyèl de tranzisyon. Se paske l te sove Moïse Jean Charles, Cap Haïtien, nan yon dosye wi. Dosye lajistis wi, lè l te majistra, lè l te jij. Enben pou rekonpans, Moïse Jean Charles fè l vin prezidan, menm si apre sa bagay la gate. Pa gen fè kado nan politik. Gen de nèg jodi a k nan pouvwa, k ap byen mennen nan pouvwa. Fò al chèche konnen. Fò al chèche konnen ki sèvis moun sa yo te rann ki fè ke jodi a yo jwenn gratifikasyon ke yo nan pouvwa. Fò nou konn sa wi madam mesye. Donk l'assassinat du président Jovenel Moïse, écoutez, moi c'est ma conviction. Tôt ou tard, la vérité se saura. N ap konnen l kanmenm. Mwen menm se la m kanpe. E depi 8 jiyè, mwen nan asasina prezidan Jovenel Moïse. Depi 8 jiyè 2021. Depi 8 jiyè 2021, mwen menm Louko Dezi, m ap anonse, m ap pale sou asasina prezidan Jovenel Moïse la nan peyi a. Et toutes les émissions sont là. Toutes les émissions sont là. Antouka, fè divèsyon, pa gen pwoblèm. Men nou menm pèp ayisyen fò nou pa pran nan divèsyon. Fò nou pa pran nan divèsyon. Paske nèg isi fò anpil nan bagay sa. Ap deplase sijè. Non, fò nou pa pran nan sa. Ok? Nou c'est un engagement. Ann ale. Fednel mon chéri, bonswa, byenvini a Matin Débat, kòman w ye? Bonswa Louko, kòman w ye? Se yon plezi pou mwen salye ou avèk tout ekip ou nan emisyon Matin Débat e m felisite ou pou bèl rale sa w ap fè e m salye tout ekip k ap fè emisyon sa a, ou menm, Pierre Martin Tatou, Esaü ki pa la, avèk tout lòt zanmi ki la yo e m salye tout zanmi ki angaje yo nan yon batay chache ti kanè e mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse. Mèsi pou lenvitasyon. Trè byen. Premye minis Ariel Henry, ansyen direktè jeneral Léon Charles, majistra Roger Noelcius, Maître Mario Beauvoir, Samy Handal, H4 Joseph Pierre convoqués à la cour d'appel les 5 et 9 juin 2026 dans le cadre de l'assassinat du président Jovenel Moïse. Kisa sa di w kòm yon moun ki toujou ap pale sou kesyon asasina Jovenel Moïse la? Kisa sa di w? Èske se yon nouvèl etap oubyen se yon lòt vitès ki pase? Stanley toutalè, Stanley, kisa sa di w? Toudabò, Louko, se enstriksyon an, se kounye a l kòmanse. Al gade nan premye demach ki te fèt avèk mesye Jules Walter Voltaire, li te tande yon sèl moun, li te arete yon sèl moun. Donk, avèk envitasyon sa yo, m panse ke jij la li menm, pa gen moun ki pwisan. Kòm gen moun ki di, entèl tou pwisan, entèl sesi, devan lalwa pa gen pwisan. An demokrasi, pa gen moun ki pwisan e lalwa ki pwisan. Donk, jij la ap fè travay li. E m rete kwè se pa dènye gwoup moun l ap envite, ap gen lòt gwoup moun ki envite nan sans sa a pou jij la chache enfòmasyon pou lè l mete dosye l deyò, lè l mete òdonans li deyò, pou ke, pou moun pa di se entèl oubyen se entèl, se abi. Donk, nan sans sa a, mwen menm, mwen ankouraje jij la pou l gade kalm li, e answit pou Leta ba li sekirite nesesè pou l kab mennen enstriksyon sa a byen. Dans le cas de Jean Monard Metellus, alò nou sot li korespondans lan, se kòm enkilpe, e sa di w kisa? Bon, se pa kòm enkilpe, se sa k ekri nan tèks la. Wi. Donk, m panse sa pral depann de enfòmasyon ke jij la genyen. Jij la pa p enkilpe yon moun. Mwen, m t al devan jij la, m t ale kòm temwen pou m vin di sa m konnen de sa, vin bay enfòmasyon. Paske mwen menm, m se yon, m te fè, m te, m gon plent ki depoze kont rnddh e Pierre Espérance. E m te fè plent mwen an 3 fwa. M te renouvle l devan jij sa ankò. Donk, lè jij la te envite m, li te voye yon papye ban mwen ki di li envite m vin bay des suppléments d'information pa rapò avèk plent ke m te depoze. Men sa a, m wè ke se yon etap ki trè avanse. Sa vle di kisa? Yon manda de konparisyon, Louko, se yon ak ki gen yon fòs, ou gen dwa al devan jij la, li estime ke li fin tande w e li di w mete w disponib pou li. Konsa tou, li gen dwa kenbe w e li fè yon manda depo. Paske le mo enkilpe, li vle di sa l vle di a. Trè byen. Donk, kòm nou pa ka pwononse nou nan pozisyon jij la, n ap tann lòske moun sa yo fin parèt devan jij la, ki desizyon k ap pran nan dat 2 jen e 7 jen. Trè byen. Alò, Fedel monchè, fòk mwen di w ke ou se yon moun ki pale anpil, donk sou asasina prezidan Jovenel Moïse, menm jan avèk Rosemond Jean, menm jan avèk Stanley Lucas. E byen antandi gen de moun, lè nou pale, ki petèt panse ke se voye n ap voye monte. Mentnan, nan devan jij la, nan sa w pote kòm enfòmasyon, kòm sipleman denfòmasyon yo, èske ou pote tout evidans, prèv a lapui, tout bagay? Wi, Louko Désir, ou konnen ke enstriksyon an, li sekrèt e li diskrèt tou. Ki sa sa vle di? Jij la te envite mwen, m te pote yon plent. Nan plent mwen, m te fè yon etalaj de deskripsyon m te fè. M te di men pou ki sa m pote plent mwen. E m ap di w, m fè 1 an, m pa janm pale. 2019, m kòmanse fè ankèt mwen sou Pè Esperans, Jovenel potko mouri. Jovenel potko mouri lè m kòmanse fè ankèt sou Pè Esperans. Men ankèt ke m fè sou Pè Esperans lan, se sa k pral kondwi lanmò Jovenel, ki se masak Lasalin, ki konstwi pa dèzòm o Palè Nasyonal, pi devan ou pral tande lòt bagay toujou, ki konstwi pa dè moun ki te pwòch Jovenel. Jovenel pa mouri sèlman e pa moun ki andeyò pouvwa, gen dè eleman anndan pouvwa, Louko. Louko, m ap di w yon ti bagay jodi a la. Nan demach ke m fè, nan ankèt ke m fè, mwen jwenn ke gen prèske 7 sektè ki tiye Jovenel. 7 sektè? 7 sektè ki enplike nan lanmò Jovenel. Nan ankèt ke w mennen ou menm, ki sektè sa yo, Fidel Monchéry? Il y a le secteur politique. Ok. Il y a le secteur religieux. Ah bon? Il y a le secteur économique. Il y a le secteur droits humains. Il y a le secteur international, le plan de Colombie. E gen sektè otorite ki andedan lapolis. USGPN, USP, USGPN, tout moun ki te lakay Jovenel yo, e gen 2 gwo towo ki te anndan lakay Jovenel, ki t ap bay Jovenel sekirite, ki te responsab Jovenel sou le plan sekiritè, ki se Dimitri Herard e Raguel Civil, plis moun ki te konseye espesyal Jovenel nan sans sa a. Donk, Louko, gon bagay klè m vle tout moun konnen. Ou wè lè m pran chak sektè sa yo, ou konn ki kote yo mennen m? Lè m pran chak sektè sa yo, m pran sektè politik. Lè m pran sektè sa a, li mennen m yon sèl kote, lakay Pierre Espérance. Ah bon? Wi. Yon sèl sektè m pran, m pran yon sektè toujou. Li mennen m lakay Pierre Espérance. Tout moun konnen lokal Pierre Espérance lan se nan ri Rivyè nimewo 9. M pran yon sektè, mwen miltipliye l pa 9, li ban m lokal Pierre Espérance. M pran dezyèm sektè a, m pran premye plis dezyèm sektè a, fè m 2, 2 fwa 9, 18, 9. Li mennen m ankò nan lokal Pierre Espérance. M pran dènye sektè a, ok, senkyèm sektè, 9 fwa, 9 fwa 5, 45, 5 e 4, 9. Donk, kèlkeswa sektè m pran, li mennen m yon sèl kote, lakay Pierre Espérance. Donk, sa vle di kisa? Sa vle di ke Pierre Espérance, c'est l'épine dorsale, c'est le numéro.